Ti kesyon m ap poze avè nou, m p ap long. Si toutfwa n ta gen yon kay nou redi fè, avèk swe nou, avèk san nou, nou fè tout pi gwo sakrifis ki egziste pou nou konstwi kay sa a. Epi, nou kite kay sa a kòm eritaj pou yon pitit. Men gen yon vwazen ki jalou, ki bezwen kay sa a. Li simen pinèz ladan l. Li simen pis ladan l. Li simen tout kalite bèt nwizib ladan l ki pou ba w pwoblèm pandan w viv nan kay sa a. Epi yon bon jou, ou leve w di bon, kay sa a bay degoutans, i gen pinèz, i gen pis, li gen tout kalite bèt, i gen marengwen, m p ap ka rete ladan l, m kite l, zafè l, m kite l. Ou kite kay sa a. Di m kòman w panse paran w ki te fè tout sakrifis sa yo, ki te kite kay sa pou ou a, ap santi l? On senp kesyon. Lè w fin reponn mwen kesyon sa a nan tèt ou, ke m p ap ka tande repons lan byen si. Lè w fin gen repons kesyon sa a, kesyon m ap poze w kounye a se, kòman w panse zansèt yo santi yo kounye a yo menm, lè yo tande w di peyi sa w fin avè l ou p ap met pye ladan l, se yon bann bèt k ap viv ladan l, se pa kote pou moun viv, se gang, se vòlè, se malfektè, se sesi, se lòbèy, e ou di w kite peyi sa w fin avè l, Ayiti pa peyi kote pou moun ap viv, se pa kote pou moun te met pye yo. Kòman w panse zansèt yo ki vèse san yo, ki renonse avèk vi yo, ki renonse avèk madanm yo, avèk pitit yo? Paske m kwè nou tout konn kisa sa vle di. Pou w leve w pran yon zam met sou kou w, ou pral batay pou yon peyi, ou pa konnen jenerasyon k pral vin devan ankò, èske l ap menm konnen non w, èske l ap menm konn istwa w? Ou pa menm si ke w ap ranpòte laviktwa, ou pa menm si ke w ap retounen. Pou pran zam ou pou met sou do pou al batay. Ki, pafwa yo kite madanm pitit dèyè. M kwè si nou mete nou nan plas yo, anpil nan nou pa t ap menm al leve al batay. Alò moun sa leve l al batay. Li mouri l kite yon tè pou ou. Li kite yon eritaj pou ou. Ou menm, poutèt enperyalis fè yon fason, yo manipile jèn k ap viv ladan l. Yo fè yo leve youn kont lòt. Ou di tè sa w fin avè l ou p ap pile l. Ki jan de desepsyon w panse yo pran? Kòman w panse yo santi yo? M konnen w pral di m yo mouri deja, yo deja mouri, men kite m di w, mouri pa la fen de tou. Si w kwè m manti, veye ke l te nan yon legliz katolik, ke l te nan yon legliz pwotestan, w ap wè lè y ap chante antèman, yo pale avèk mò a, yo di l kareman m mete w la, m pa mete w sou kont pèsòn. Si yo rele w pa reponn. Mò a tande, se pa avèk moun ki ap asiste yo pale. Wi, zansèt nou yo, yo tande, yo konprann, yo wè. E m garanti nou, anpil nan nou se yon desepsyon pou yo. Mwen, m p ap kite yon kay paran m te redi fè avèk swe l paske yon vwazen ap ban m pwoblèm ladan l. Se swa vwazen an sispann ban m pwoblèm oubyen vwazen an m mete l deyò nan kay mwen an. Osi senp ke sa.